m ka di sa k ka degaje m nan kè m pou ou. Se gon koze? Wi. Yè swa m ap dòmi avan m ap panse sèlman. M pa janm gen chans pale, jodi a mwen wè ou Sèlòs Palke a, w ap fouti mache, mwen te oblije kanpe w pou m te ka di w lanmou m gen nan kè lanmou m gen nan kè m pou ou fè m fou. Hello, hello, mes amours, nou konnen l deja, nou sou Daph Haitian Show. Jodi a nou genyen ansanm avèk nou, èske m ka di de gwo jèn jan, de gwo potorik gason, jan m konn di a. Nou gen de timoun ansanm avèk nou, de ti jèn jan ansanm avèk nou, ok? Ansanm avèk yon bèl prensès, ok? Yon bèl ti demwazèl ki fèk ap parèt ansanm avèk nou. E, bon, mesye yo vle pou yo konvenk demwazèl la, pou yo koze avè l, pou yo konvenk demwazèl la. M pa konnen kisa yo gen nan makout yo, e yo menm ki konnen kisa yo pral depoze sou demwazèl la. Bon, nou t ap renmen konnen kòman yo rele. Bonswa cheri. Bonswa. Non pa w se kòman? Ose. Ose. Non, bonswa. Bonswa. Non pa w se kòman? Loudi. Loudi. Oh, m gon kouzin mwen ki rele Loudi wi. Non pa w se kòman ti cheri? Ralph. Ralph. Mezanmi, depi nou tande pale de Ralph, nou gentan wè e pa jwèt. E Ralph avèk Ose, kiyès ki t ap renmen depoze sou ti demwazèl la avan? Kiyès ki t ap renmen koze avè l avan? Di mwen ant Ralph e Ose. Ralph, ou t ap renmen kòmanse? Ralph pa gen pwoblèm pou l kòmanse. Bon, m pa kwè w pral pran pawòl Ralph yo, paske m konnen w gentan jèn jan. Ou ka kanpe la. Ok, pa gen pwoblèm, ban m pase nan mitan. Kounya la Ralph, ou pral depoze sou matmwazèl Loudi pou w konvenk li pou pran nimewo telefòn li oubyen pou koze avè l pou tou renmen avè l. Sa a se ou k konnen l. Hein? Ann ale Ralph. Bonswa. Bonswa. E kijan w rele? Mwen rele Loudi. Men chak fwa m ap pase la mwen toujou wè w chita sou palke a, san m tèlman al avè w, men m pa janm gen chans pou m di w ke mwen renmen w. Non, m pa renmen w. Premye fwa mwen wè w. Non, sa pa gen pwoblèm, menm si w te ka wè m plizyè fwa, sa pa gen pwoblèm. M toujou ap pase, mwen toujou wè w chita bò palke a la, ou menm avèk manman w. Mwen pa janm gen chans pou m di w ke mwen, lanmou m gen pou ou a, li fè m fou pase tankou se yon moun ki bwè kleren. Non, mwen m pa renmen w, epi premye fwa mwen wè w, m pa konn anyen de ou. Ou pa wè m premye fwa, sa ka rive jodi a, nou kwaze, ou ka di ou wè m premye fwa. Men ou pa wè m premye fwa, paske sa fè plizyè fwa, mwen toujou wè w, ou toujou wè m, men nou pa janm gen chans pale, jodi a, mwen wè ou Sèlòs Palke a, w ap fouti mache, men w te oblije kanpe w, pou m te ka di w lanmou m gen nan kè lanmou m gen nan kè m pou ou fè m fou. M pa ka di w anyen paske m pa renmen w, premye fwa mwen wè w, m pa ka di w anyen. Men poze l kesyon Loudi, ou ka poze l kesyon pou w ka konnen plis de li. M pa vle w timid. Kòman w rele? Mwen, non pa m se Ralph. Epi, kibò w abite? M abite nan riyèl la menm. Ok. Ou toujou la a manman w oubyen poukont ou? Ah non, m toujou la, m toujou poze m ak manman m la, nou toujou chita, n ap bwè de twa elad paske mwen m toujou bay manman m love la. Ok, mwen m toujou la a manman m tou. M toujou sou palke ansanm a manman m. Men se premye fwa mwen t ap fè yon ti mache m te kite manman m. Epi menm konsa ou te rele m mwen te kanpe. Si m te vle w ka di m ki bò w viv? Mwen pa viv tèlman lwen, mwen viv pi wo a. Sa pa yon pwoblèm si w ta ban m nimewo telefòn ou tou? Li p ap posib. Poukisa li p ap posib? Paske m pa konn anyen de ou, m ta renmen konn yon ti bagay plis de ou. Ah, ou fann kè m la wi, pou sa ou di a. M te tèlman vle pran nimewo telefòn ou, men elas ou di li p ap posib. Poukisa li p ap posib? Paske m ta vle konn anyen de ou pou ta esplike m enpe de ou. Ah, enben li pa posib. Li pa twò ta la, pandan nou kanpe la, ou ka tou esplike m kisa w fè. Enben wi, e ou menm ki pou esplike m de vi w anvan. Apre sa mwen ma esplike w. Mwen, mwen pa gen mennaj. M pa gen mennaj, tankou la mwen m son moun ki pou kò m, manman m ka viv. Men ou menm m pa konnen mwen se yon bèl ti fi. Mwen menm tou, m pa gen mennaj, mwen ap viv a manman m, a papa m pou kont mwen. Donk. Men m al lekòl nòmalman, m vle tèmine etid mwen anvan m gen mennaj. Non, li pa mal paske gen plizyè moun ki tèmine etid yo, yo poko tèmine, yo gen mennaj. Men avan de sa, èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m pa ka ba ou l, li p ap posib. Hein? Non, m p ap ka ba ou l, li p ap posib. Ok, mèsi Ralph. Ann ale ansanm avèk Ose. Ok, mezanmi, Ralph la tou bon mesye. M te gentan wè sa depi sou non sa w genyen w pa ta ka piti. Ann ale Ose. E ou ansanm avèk, mwen pa konnen, se ou k pral mande l non l pou konn kòman l rele. Ann ale Ose. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka di m kijan w rele? Mwen rele Loudine, e ou menm? Mwen rele Ose. Oh, ou gen bèl non. Mèsi, e ou? Oh, depi lè m ap vini la, zizye m bat pou ou. Silvouplè, ou rete twò lwen nan zòn nan la? Non, m pa rete lwen non. Oh, men ok. Chak lè m ap pase sou plas la, m toujou wè w. On jou, m di, on jou lè m leve maten, m di fò m vin sou plas la pou m ka wè w, pou m ka di sa k ka degaje m nan kè m pou ou. E gon koze? Wi. Yèswa m ap dòmi avè w, m ap panse sèlman. Tout kè m ap bat pou ou nan, tout kè m ap bat pou ou, m ap dòmi e sèl ou m ap reve sèlman. M pa ka di w anyen nan sa paske premye fwa m vin la, sa ka rive w konn abitye wè m, mwen m pa konn abitye wè w, e premye fwa mwen wè w tou. Men ok. Silvouplè, chak jou sou plas la? Non, m pa vini chak jou. Ah, ou poukò w la? M a manman m, mwen m t ap fè yon ti mache, epi mwen te vini. Ah, ok. Si ou pa ka ban m fè m kado nimewo telefòn ou? Li p ap posib. Mwen esplike m enpe de ou, apre sa m te ka ba w nimewo telefòn mwen pou nou te zanmi. Ah, ok. Men m pa tèlman rete twò lwen nan zòn nan. E pa dèyè a la m rete. M pa tèlman rete lwen. Ah, men menm m pa gen mennaj. E ou menm? M pa gen tou. Men m vle tèmine etid mwen, apre sa pou m gen mennaj. Sa pa ta anyen, malgre w tèmine etid ou ka toujou gen yon zanmi. Wi, yon zanmi, men se pa mennaj. Ah, ok. Men silvouplè, ou ka fè m kado nimewo a pou n ka pale plis? Li p ap posib. Poukisa l p ap posib? Esplike m enpe de ou anvan. Èske w al lekòl nòmalman? Wi, m al lekòl, nòmalman. M prèske tèmine etid mwen. M al lekòl. Nan ki klas ou rive menm? Mwen menm? Wi. M nan oktav. M nan uityèm. Ah, ok, sa. Ah, men m nan. Ah, ok. Kòm ou nan uityèm, sa pa. Men ou te ka fè m kado nimewo a? E ou menm, nan ki klas ou ye? Men m nan nevyèm. Ok. Men li pa posib pou m ta ba w nimewo a. Wè, depi lè m ap vin, se sèl ou m wè sou plas la, kòm bèl fanm tankou w la. Fè zizye m bat, ah, si ou pa ka fè m kado nimewo a, ou fè m mal dòmi aswè a. Bon, se pou sa w ap mal dòmi wi, paske m p ap ka ba w nimewo a. Ah, men, kòm m p ap fòse w, kòm ou di ou pa ka fè m kado, m p ap fòse w. Ok. Ah, men ok, yon lòt fwa. Yon lòt fwa ankò. Nou pale plis. Mezanmi! Mezanmi! Apa e mwen ki pa demwazèl? Mes amours, nou konnen nou te ansanm avèk Ose, Loudi epi Ralph. Mezanmi, depi sou non Ralph sa, mezanmi, kiyès ki ba w non sa? Manman m. Non, manman w, manman w li ba w non. Li ba w non. Mezanmi, di mwen, Loudi, ant Ralph avèk Ose, m vle w kapte w de tout pawòl ki sot pale, de tout sa Ralph te di w yo, e de tout sa Ose sot di w yo. Pou di m ant Ralph ansanm avèk Ose, kiyès ou santi ki gen plis pawòl e ki rive sou ou pi byen? Ralph. Ralph rive sou ou pi byen? Wi. Ok. E Ose, kòman ou santi l rive sou ou? Sa vle di ti pawòl li yo pa twò konvenkan? Yo pa twò konvenkan, epi sa l di yo pa yon pwoblèm, men Ralph di pi bèl pawòl pase l. Ok, Ralph di pi bèl pawòl pase l. Men poukisa pou Ralph di tout bèl pawòl sa yo, epi ou pa chwazi bay Ralph nimewo telefòn ou? Paske l pa t ap posib pou m te ba li l. Ok, bon, mèsi bokou. Nou wè Loudi gen repons ansanm avèk tout kesyon ke m poze. E m ap felisite ni Ralph, ni Ose, paske se de timoun, e se de timoun, mezanmi, ki gentan vrèman hot. Timoun yo gentan gen twòp lespri pou mwen. Mes amours, kite kòmantè pou mwen pou nou di m Ralph ansanm avèk Ose, kòman nou konprann de yo. Kisa m swete nou menm ki gran k poko konn koze a, nou pran egzanp sou Ralph ansanm avèk Ose, paske ti mesye yo, yo gen pawòl. Mèsi bokou.